pozisyon kwaze a. Ou gen sa a. Ou gen sa a. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa a. Bagay serye. Ou wè li? Surely fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Nan, se pa yon sèl kote ou kouche sou yon kabann, yon sèl bò. Rive li pèdi valè l, li bezwen yon gason pou frape dèyè l. Kounya la, pou l pa nan, pou l pa santi l bezwen pou gason pou frape dèyè l, depi l ap pase bò kote m, lè l ap dòmi m frape dèyè l. Sa fè l santi l byen, sa fè l santi l feminen. Map gade si leta ayisyen pap fèmen pòt legliz mouche sa. Map gade si leta ayisyen pap ouvè yon envestigasyon kont mesye sa. Map mande èske leta ayisyen fè menm remak ke m fè an, ke mesye an ap kouche pitit fi l lan, li pa bezwen ouvè bouch li pou l di wi map fè sèks avèl, tout jès li, tout sa l rakonte on stage pandan ke l nan asanble an, di w ke lap kouche pitit li an. Leta ayisyen l gen 3 lòt pitit fi. 3 lòt! Map gade si pil fidèl inyoran sa ap toujou vin konble legliz li an. Ni leta ni fidèl yo, si nou kontinye kite misye sa ap mache sou moun toujou, nap konble legliz li toujou, se ke nou fon pati de pwoblèm nan. Map gade si se tout bon leta ayisyen son pakèt pouryanis ki pa kè de timoun. Map gade, paske mesye sa merite mete on kote.